Ensekirite peyi Dayiti sa pa janm sispann chak jou e kounya sa resi pi mal. Yo atake legliz, bandi ame antre nan legliz advantis nan Digini 63, ta sanble yo kidnape pastè fidèl legliz la avèk kèk lòt moun ankò petèt nou pa konnen. Nan videyo sa a nou pral fè w swiv sa k t ap pase live sou Facebook an dirèk depi legliz la. Jan nou sot di l, ensekirite peyi Dayiti pa janm sispann. Chak jou se kidnapin. Lontan mwen te ka di ke kidnapin te konn fèt lannwit, kounye a se gran lajounen. Live sou Facebook, pandan legliz la te gen aktivite li. Epi bandi ame avèk gwo zam lou antre nan legliz advantis ki nan Dikini 63. Ebyen bandi menm yo leve, yo leve pastè, yo leve fidèl legliz la. Sa di, sa di. Nou menm nan videyo sa, nou pral fè w wè aksyon yo. Se pa nou pral di w, nou pral wè aksyon kote bandi antre, yo pran pastè pandan pastè nan aktivite legliz la. Kote peyi sa prale, nou pa konnen. Kiyès ki lakoz, nou pa konnen. Alò, Bondye sèl ki konnen. Ki ka di yon mo pou sa k ap pase anndan peyi a. E nou pral swiv avèk nou ansanm. Béni soit ton nom, Jésus, ô merveilleux. Avanse. Avanse, avanse, yo avanse. Touswit aprè, nou pral fè w tande yon fidèl legliz la li menm ki t ap eksplike kòman sa te pase. Li menm ta sanble yo pa pran li paske li te gentan kache. Nou pral fè w tande li menm ki t ap pale nan yon voice li te voye sou yon gwoup. Ann tande l. Se yon semèn de priyè ki genyen nan Gospel Kreyòl la. Kounye a, apèn, apèn nou fini, n ap fin priye pou n ale. Pastè a fin preche, men pastè a se yon mesaj li t ap preche prèske sou konjonkti peyi a. Lè n gade nou wè yon dal nèg vini, yo antre, y ap frape, y ap frape gwo baryè a. Kounye a, nèg yo vini, yo pwente sou nou tout. Men menm, apèn m fè sa, m pase, m kouri pase pa dèyè, paske se apèn m te fin bwè dlo, m te sòti, m kouri antre ankò. Lè m gade, m wè nèg yo, kounye a m kouri antre nan twalèt la, m pa dèyè a. Kounye a nèg yo vini, yo pase, yo pran maestro Elmi avan. Apre sa, yo pran pastè Odalus. Apre sa, yo pran de lòt teknisyen. Kounye a, dènye nèg ki pran nèg yo, misye vini, se kouri l kouri al monte machin nan pou l al avèk nèg yo. Sa pase, sa fèk pa, sa pase vè 8 è edmi yo konsa. Apèn pandan w wè ti lapli a kòmanse tonbe a, nou fini nan peyi sa.